Salut tout moun. Jan nou te pwomèt ou sa nan lòt videyo a, n ap pote rès videyo a. Jodi a nou pote rès lan pou ou. M ap di nou tout mwen dezole pou jou mwen pa t poste yo. Gen kèk bagay mwen t ap regle, men mwen pwomèt ou chak jou kounye a m pral fè efò pou mwen poste omwen yon videyo. E jodi a, n ap fè rès 3 vèb ke nou pa t gentan aprann yo. Avèk, n ap fè fraz avè yo jodi a, nou p ap aprann vokabilè, men n ap fè fraz avèk yo. E m ap remèsye nou anpil pou soutyen nou te ban mwen sou premye videyo a. Mwen espere nou kenbe konsa, malgre mwen pa t jwenn 20 pataj lan, men omwen mwen te satisfè. San nou pa al pi lwen nan videyo sa. Premye vèb nou gen pou jodi an se to like. To like ki siyifi renmen. To like siyifi renmen. Avèk to like nou ka poze kesyon, What do you like to do? What do you like to do? Ki siyifi kisa ou renmen fè? Kisa ou renmen fè? Ok, pou to like, nou gen fraz sa yo. Ki se premye fraz lan se, I like to read. I like to read. Mwen renmen li. I like to speak with my friends. I like to speak with my friends. Mwen renmen pale ak zanmi m. I like to watch movies. I like to watch movies. Mwen renmen gade fim. I like to sing. I like to sing. Mwen renmen chante. I like to listen to music. I like to listen to music. Mwen renmen tande mizik. I like to cook. I like to cook. Mwen renmen fè manje. I like to draw. I like to draw. Mwen renmen desine. Dezyèm vèb nou pote pou ou se to want. To want ki siyifi vle an kreyòl. To want siyifi vle an kreyòl. Kesyon ou ka poze avèk to want se what do you want? What do you want? Ki se kisa ou vle? What do you want? What do you want? Kisa ou vle? Ou ka reponn, I want to see your mother. I want to see your mother. Mwen vle wè manman w. I want to see your mother. I want to speak with your brother. I want to speak with your brother. Mwen vle pale avèk frè w oubyen ak frè w. I want to speak with your brother. I want to speak with your brother. Mwen vle pale ak frè w. I want to drink some water. I want to drink some water. Mwen vle bwè dlo. I want to drink some water. Mwen vle bwè yon ti dlo oubyen mwen vle bwè dlo. I want to learn English. I want to learn English. Mwen vle aprann anglè. I want to learn English. Mwen vle aprann anglè. I want to talk to you. I want to talk to you. Mwen vle pale avè w. I want to talk to you. Mwen vle pale avè w. I want to make money. I want to make money. Mwen vle fè lajan. Dènye vèb nou te pote pou ou se to speak. To speak siyifi pale. To speak siyifi pale. Ok, men kèk fraz ou ka fòme avèk to speak. I speak French and Creole. I speak French and Creole. Mwen pale franse ak kreyòl. I speak French and Creole. Mwen pale franse ak kreyòl. I can't speak English. I can't speak English. Mwen pa ka pale anglè. I can't speak English. Mwen pa ka pale anglè. I would like to speak Spanish. I would like to speak Spanish. Mwen ta renmen pale espanyòl. I would like to speak Spanish. Mwen ta renmen pale espanyòl. I speak with her every day. I speak with her every day. Mwen pale ak li chak jou. I speak with her every day. Mwen pale ak li chak jou. I like when people speak English. I like when people speak English. Mwen renmen lè moun pale anglè. I like when people speak English. Mwen renmen lè moun pale anglè. They speak Chinese. They speak Chinese. Yo pale chinwa. They speak Chinese. Yo pale chinwa. Mwen te kontan pote ti videyo sa pou nou jodi a. Mwen espere nou kòmante, nou like, epi nou pataje. Epi n ap wè nan yon lòt videyo.